Sa k ap fèt tout lejann, byenvini sou chanèl la, non pa m se Samuel Polydor Axius, men anpil moun konnen m sou non Spa, e jodi a mwen pral montre w yon bagay ki vrèman trè enteresan. Mwen pral montre w kòman ou kapab anime yon tèks sou Filmora, epi ou kapab itilize l nan nenpòt ki lòt lojisyèl ke w ap edite videyo. Sa vle di ou kapab fè lower third ou sou Filmora, ou kapab fè tit sou Filmora, epi ou itilize lower third sa yo, ou itilize tit sa yo nan nenpòt ki lòt lojisyèl ke w ap edite videyo. Sou chanèl sa, nou pale de montaj videyo. Nou montre w kòman pou planifye, pwodui epi sitou kòman pou edite yon videyo. Si w fenk dekouvri chanèl la, rejwenn Spa Nation an pandan w ap subscribe a chanèl la, pataje videyo sa epi sitou aktive bouton notifikasyon pou w kapab okouran lè n poste yon nouvo videyo sou chanèl sa. Si gen yon bagay ki vrèman enteresan nan edite sou Filmora, se fasilite ki genyen pou kreye tèks avèk animasyon tèks sou lojisyèl sa. Gen anpil lòt gwo lojisyèl, lojisyèl ki trè popilè ki egziste sou mache a, tankou DaVinci Resolve, tankou Final Cut Pro, tankou Adobe Premiere Pro. Yonn nan bagay ki vrèman enteresan, ki vrèman fasil sou Filmora e ki vrèman mete l aleka de lòt lojisyèl sa yo, sa pa vle di ke Filmora pi bon, pi pèfòman ke lòt lojisyèl sa yo, men fasilite ki genyen nan Filmora pou kreye, pou anime tèks sou lojisyèl sa, vrèman enteresan. Kidonk, mwen twouve li enpòtan pou mwen pataje teknik sa ansanm avèk nou, yon teknik kote w ap ka kreye, anime yon tèks sou Filmora epi w itilize animasyon tèks sa sou nenpòt ki lòt lojisyèl w ap edite videyo. Pèsonèlman, se yon teknik ke mwen itilize tout tan, e anpil nan dènye videyo ke m pibliye sou chanèl la, mwen edite yo sou Adobe Premiere Pro. Men, anpil nan tèks yo, anpil nan animasyon tèks yo, nan videyo pa m yo, se sou lojisyèl Filmora ke mwen kreye yo. Ok, kounye a la nou sou Filmora. Mwen gen anviwon 3 videyo sou chanèl la ki pale de tèks, enpòtans tèks nan yon videyo, pale kòman pou kreye tèks, epi kòman pou anime tèks nan videyo. Sa vle di mwen pa pral fè pati sa ankò nan videyo sa. M ap jis moutre w teknik lan. Si w poko konnen jan pou kreye epi anime yon tèks, m konseye w al gade videyo sa yo. Ok, nou prale nan tit. Mwen pral itilize lower third ke mwen kreye pou non m nan. Nan chak videyo ke w konn ap gade sou chanèl la, ou konn wè yon lower third non m ke m toujou itilize. M ap pran lower third sa mwen depoze sou timeline lojisyèl la. Dire lower third mwen an se anviwon 2 segond, donk mwen pral elaji timeline lojisyèl la pou m kapab travay pi byen, epi m ap jis ajoute yon ti efè son ladan l. M ap plase efè son m nan pou l kapab senkwonize egzakteman kote Spa parèt nan ekran an. Yon fwa m fin fè sa, m ap pran animasyon tèks mwen an, m mete l sou track ki pi wo a. Aprè sa, mwen prale nan medya, m ap klike sou Sample Colors, epi mwen chwazi koulè vè la pou m kapab mete anba tèks mwen an. M ap ajiste fon vè m nan pou l kapab menm longè ansanm avèk tèks mwen an, epi m ap jwe l pou n kapab wè. Ok, kounye a la mwen pral ekspòte ti animasyon sa, men yon konsèy m kapab ban nou se asire nou ke koulè tèks nou an li pa tèlman rapwoche de fon vè la. Yon fwa ke mwen fin ekspòte l, mwen pral lanse Filmora, oubyen ou menm ou kapab lanse nenpòt ki lòt aplikasyon, ou enpòte ti bout videyo sa sou pwojè ke w ap travay la, epi ou pral aplike chroma key a sou li. Mwen drag and drop li sou timeline lojisyèl la. Pou retire fon vè la, w ap fè doub klik sou ti bout videyo a. Ou prale nan lis sa, w ap klike sou chroma key. W ap aktive chroma key a epi otomatikman fon vè la ap disparèt nan videyo a. N ap render ti bout pati sa nan videyo nou an pou l kapab jwe san l pa kole. Sa k ap fèt tout lejann, byenvini sou chanèl la, non pa m se Samuel Polydor Axius, men anpil moun konnen m sou non Spa. La nou kapab wè ke tèks la pa tèlman fin parèt klè, men nou pa bezwen bay tèt nou anpil pwoblèm pou sa. Yon fwa ke nou ekspòte videyo a, li ta sipoze parèt nòmalman. Epi tou, ou kapab gade tout pwopriyete chroma key a la, ou kapab jwe ansanm avèk yo jiskaske tèks ou a parèt nan fason ke w renmen l lan. Ban m ban nou yon lòt egzanp kote m itilize teknik sa. Siman nou gentan wè l nan kòmansman videyo a. Lè n konn ap gade videyo m yo, nou konn wè m mete username Facebook, Twitter, Instagram k ap defile anba ekran an, ebyen se menm teknik sa ke m itilize. Mwen jis fè animasyon an sèl fwa, epi lè m ap edite videyo m yo, mwen jis enpòte l nan nenpòt ki lojisyèl m ap edite, ke se swa sou Filmora oubyen Adobe Premiere Pro, epi mwen itilize opsyon chroma key a sou li pou m kapab retire fon vè la. Se tout sa m te gen pou m pataje ansanm avèk ou jodi a. Si w te renmen videyo sa, pa bliye bay yon like. Rejwenn Spa Nation nan pandan w ap subscribe a chanèl la, pataje videyo sa epi sitou aktive bouton notifikasyon pou w kapab okouran lè n poste yon nouvo videyo sou chanèl sa. N ap wè lòt semèn nan yon lòt videyo. Tchaw!